Kanpe sou pye w. So as we close this 3-day conference, you didn't come to church. I got news for you. You came to boot camp. Because the fight starts tonight. Ou pa t vin nan sèvis, ou vin nan antrènman. Paske gon baka kanpe dèyè pòt la ki pral vle fè w panse sa w te fè pandan 3 jou sa, se jwèt. But you were in boot camp. And you got secrets on how to win the war. We worshiped, that was training. We prayed, that was training. Ou tande temwayaj, that was training. Now it's time for you to fight. Because Ezekiel di, mwen wè yon ame ki kanpe nan vale a. Now think about this. Think about this. O kòmansman, vale a te sanble yon simityè. Men lè Bondye fin vizite l, li tounen yon chan de gè. Only God can change a cemetery into a military. Y'all miss what I just. Se sèl Bondye ki ka chanje yon simityè a yon baz militè. God, they missed, Pastor T, they missed it, they missed it, they missed it. Ou wè kay kote dyab panse li pral antere w la, l ap tounen yon baz militè. Epi m ap voye le sang de Jésus. Kote l ale, l ale. Kote l rive, l rive. Le sang de Jésus pur. Kote l ale, l ale. Kote l rive, l rive. Le sang, my God, my God, my God. Kote l ale, l ale. Kote l rive, l rive. Le sang de Jésus. Letènèl di l, kote l ale, l ale. Kote l rive, l rive. Le sang de Jésus. Letènèl di kote l ale, l ale. Kote l rive, l rive. Le sang de Jésus. Letènèl kriye glwa. Glwa. Letènèl kriye glwa. Glwa. Si w dakò nou lame aswè a, Letènèl kriye glwa. Glwa. Leve men. Men w se yon zam. Bondye chanje yon simityè a yon baz. Bondye chanje yon simityè ki te plen kadav e kounye a l mete zam nan men yo. Oh God, oh God, oh God. Ke Bondye mete yon zam nan men w aswè a. Ke Bondye mete yon Uzi nan men w aswè a. Ke Bondye mete yon, gade yon kannon nan men w aswè a. I don't just need a gun, I need a bazooka. I need a cannon. M gen twòp ènmi ki vle anmède m. M gen twòp ènmi k ap nwi m. Ke Bondye mete yon zam nan men w aswè a. Father, I pray in Jesus' name. Pou chak moun ki tande m aswè a, e chak moun ki tande m swa an prezansyèl oubyen an liy, ke w fè nou konprann aswè a, nou se yon lame ke w resisite pou tout posiblite. Ke jèn ki te tande 3 jou sa, ke yo aprann goumen nan dòmi kòm nan je klè. Ke yo aprann pran chan desperans yo, pou yo pran ansyen kantik yo, pou yo tire nan kan dyab la. Lè depresyon vle anvayi yo, a 3 zè di maten, ke w mete nan men yon zam, mete nan men yon epe, mete nan men yon epe, yon zam, pou yo lage ènmi atè. E aswè a nou deklare ke kèlkeswa sou fòm ènmi an vini, au nom de l'Éternel, je les taille. Au nom de l'Éternel, je les taille. Li vin sou fòm dekourajman. Au nom de l'Éternel, je les taille. Li vin sou fòm depresyon. Au nom de l'Éternel. Li vin sou fòm divizyon. Au nom de l'Éternel. Li vin sou fòm dwòg. Au nom de l'Éternel, je les taille. Li vin sou fòm alkòl. Au nom. Si w se yon ame, leve men w di, m se yon sòlda. Mwen se yon sòlda. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye fòtifye w aswè a. Ke Bondye ankouraje w aswè a. Ke Bondye pase avè w aswè a. Ke Bondye leve w nan yon lòt dimansyon. Que Dieu vous bénisse. Kriye alelouya! M ap fè de bagay epi m kite w ale. Premyèman, sware sa a, se sware anivèsè pastè Yvon Elor ki t ap adore avèk nou. Pastè Yvon, m ap mande nou pou nou chante Happy birthday for li, pou li menm, souple. Happy birthday to you. Vin non, Bishop, vin non. Happy birthday. L ap tann kado a, pa soti san w pa ba l kado a. Dezyèm bagay m ap di w, genyen El Shaddai of Grace Church ki gon konsè 19 out. Yo sipòte kwazad sa anpil. N ap mande w pou sipòte yo 19 out. Se nan 6750 Golden Gate Parkway, Naples. 19 out, sipòte yo. Se sèlman grenn 25 dola y ap gen nan konsè a. Nan meni an yo genyen la sè Midit Melus k ap la nan konsè sa avèk yon lòt byenneme. N ap mande w tanpri sipòte konsè sa e ke Lesenyè p ap manke pa beni w. E n ap raple w pote kole ak ministè sa pou n fè enpak ki dwe fèt nan Naples la. Pote kole ak Jazz Ministry pou n goumen kont depresyon. Ke Lesenyè beni w aswè a.